Jungle. Audio Jungle. Bonswa la famille, byenvini sou Beloved One Production. Jodi a nou vin pale w de kriz imanitè ebyen ki gen Ozetazini. Pa bliye yè nou tap pale de viktwa e prezidan Joe Biden li menm li te fè sou demokrat yo. Se yon viktwa ki sanse tonbe a lo. Paske mesye ICE yo soti yon nòt jodi an la. Nan nòt sa yo fè konprann ke yo pa gen pou yo pran pyès ebyen sa ki rele lòd nan men Joe Biden. Mesye yo prevwa retounen byen rapid avèk sa ki rele depòtasyon an. Nan nòt mesye ICE yo soti jodi an, yo fè konprann ke gen anviwon 10,000 Ayisyen ki anba pon Texas lan. Ebyen mesye yo vle tounen avèk sa ki rele depòtasyon an apati de demen dimanch lan la. Mesye yo fè konprann ke ta sipoze gen 8 vòl pa semèn an Ayiti. Bagay yo ki egzajere, malgre Lakou Siprèm bay Joe Biden viktwa de sa ke l te di an ki pa aksepte yo depòte moun ki inosan yo, ebyen mesye ICE yo di yo menm pa gen bagay sa a, konprann, pa gen bagay konsa pou yo menm. Toutotan gen anpil moun k ap antre se toutotan ke y ap depòte moun. Malgre gen 50 palmantè demokrat ki ekri Biden jodi an, yo di Biden bloke tout depòtasyon ki gen pou Ayiti yo, paske Ayiti an kriz nan moman la, Ayiti pa ka resevwa pil moun sa yo. Soti nan prezidan ki mouri, tonbe nan tranbleman de tè e san pale de kriz oubyen ensekirite k ap taye banda an Ayiti, yo pa oblije ap depòte Ayisyen konsa. Mesye ICE yo di yo menm yo pa gen lòd pou yo pran. Sa yo di a yo fini. Sa vle di, nou pa bezwen etone nou la semèn k ap vini pou nou tande gen plizyè depòtasyon k ap fèt pou Ayiti. Paske depi mesye ICE sa yo pran yon desizyon, pa gen anyen ki ka fè yo tounen sou desizyon yo. Yo pa konn afè kit ou te prezidan ou pa t prezidan. Dayè se travay yo y ap fè. Ou ka twouve sa biza. W ap mande kòman fè yon prezidan di pa sipoze gen depòtasyon oubyen pou yon peyi epi mesye ICE yo menm yo chwazi di wi fòk gen depòtasyon. Enben, prezidan pa vle di ou ka fè tout bagay, tout sa w vle, ou just ka fè l pou sa. Non, se pa sa ditou. Bagay la tèlman vin parèt lèd pou demokrat yo, yo oblije mande avèk peyi anba yo pou yo pran responsablite yo an men. Sa p ap etone nou lòt semèn nan la pou tande ke Kolonbi pa bay pase ankò. Ou ka bezwen achte yon biyè pou travèse dlo Kolonbi, ou pa kapab paske yo pa pral vann Ayisyen biyè ankò. Ok. Sa pa etone w lè w anvi pase Bolivi epi wè tout fwontyè yo gen sòlda sou yo, Ekwatè menm jan, Pewou menm jan. Sa pa etone nou pou tande yo di w Panama di w l p ap resevwa moun ankò, pa gen afè refijye ankò. Li oblije mande pou peyi yo pran responsablite yo an men, paske jwèt la gate nan men n. Ou ka konprann? Pou sèlman Ayisyen gen 10,000 Ayisyen anba pon Texas ki poko al nan prizon, ki anba pon Texas. E prizon yo chaje ak moun, sant detansyon yo chaje ak moun, pa gen kote pou yo met moun. Ebyen Biden oblije fè apèl avèk peyi ki anba yo pou yo bloke, ebyen, tout imigran k ap pase sou teritwa yo a. Nou te kontan pou nou te pote bon jan enfòmasyon sa pou ou. Pa bliye dèyè mikwo a se zanmi pa nou Wilson Production. Nou konnen deja kote enfòmasyon an ye, nou pral chache pou nou pote ba ou. À la prochaine.